Bonjou lemond, bonswa entènèt. Nou di w byenvini sou chanèl Dappiyanp TV a. Tankou w konnen l deja, Dappiyanp TV se ma connaissance au service du monde. Jodi a nou pral pale de yon deklarasyon prezidan Jovenel Moïse te fè pandan l t ap inogire batiman ki ap loje ladwàn nan ayewopò Tousen Louvèti, byen ke nou wè prezidan an se ayewopò de Pòtoprens yo mete nan enfòmasyon yo a, m pa konnen èske non an chanje. Men jiska dat nou konnen se ayewopò Tousen Louvèti ki la. Epi yon lòt bò, ta sanble la a, Premye minis Jouthe lage prezidan an nan kouri, ta sanble gen yon kraze kite sa k ap fèt nan bagay la. Se enfòmasyon sa yo nou pral pataje avèk ou avèk anpil lòt. Rete la, pa ale. Men avan sa, pa bliye abòne, ban nou yon like si w enterese ak travay n ap fè a. N ap tounen. Nou di w mèsi paske w rete avèk nou jiska la pou pran tout enfòmasyon n ap ba ou yo e analize yo ansanm avèk nou. Prezidan Jovenel Moïse, pèp la vote w pou mennen peyi a nan bon pò, pou ede peyi a soti nan pwoblèm li ye yo. Alò se sa lè on moun vote on prezidan oubyen w vote on senatè oubyen w vote on depite, on majistra kèlkonk, se pou ede peyi a ale vè lavan. Se pa pèp la li menm ki pral dirije, men se ou menm ki pral dirije pou pèp la. Bon, nan deklarasyon sa a, nou pral konprann trè byen ke otorite ayisyèn nou yo, se swa yo pa konnen sa y ap fè a byen, oubyen yo gen, nou ta ka rele sa kèk ti pwoblèm ki fè ke de jou an jou nou vin santi se kòmsi se nan betiz nèg y ap pase pèp la. Pase ann tande ansanm oubyen ann wè ansanm deklarasyon sa a prezidan Jovenel Moïse fè kote l mande pou pèp ayisyen an li menm li ede l konbat oubyen ede l batay kont ensekirite paske li di pèp la te batay kont peyi lòk, pèp la batay kont tout sa k ap rive, kounye a fòk pèp la mete ansanm avèk li pou yo batay kont ensekirite oubyen kont kidnaping k ap vale tèren de jou an jou. Nou ta ka konprann se kòmsi prezidan an ta vle di nou la a, bon, mwen menm m pa santi m twò kapab, pèp ayisyen, an nou pran lari, oubyen an n kòmanse trake bandi yo, moun nou konnen k bandi yo, an n met men nan gagann yo pou nou wè kisa n ta kapab fè avèk yo. Men, prezidan, yo vote w pou dirije peyi a. Ou gon fòs polis ki la avèk ou, e ou te mete lame pou ede w konbat jan de fenomèn sa yo. Kounye a, si se pèp la, mesye dam, n ap mande ki pou pran lari pou al arete bandi oubyen pou bagay, se kòmsi m pa twò konprann sa k ap fèt la. Èske se santi n santi, bon, e jan bagay la ye la a, nou pa gen anyen n ka fè? Bon, si pa gen anyen n ka fè, li mye ke ou remèt demisyon w, ou di pèp la, bon, sa w te konprann nan se pa sa. Epi, pèp la li menm, l a chwazi yon lòt moun pou bay mennen peyi a. Paske mesye, se kòmsi m pa konprann sa k ap fèt la. Alaverite, m pa konprann, m pa konprann, m pa konprann. Paske peyi a prale nan pant la, pèsòn moun pa wè avni, pèsòn moun pa wè ki kote n prale, jèn nou yo ap dezète. Bon, dènye gwo nouvèl k ap fè la une la, nou gen yon jèn foutbolè ki al jwe nan peyi Meksik. Bon, misye kraze yon kite sa, tout moun ka konprann, paske se pa tout moun ki gen kouraj pou ap pase mizè sa a nan peyi a, paske se yon mizè ble. Tout moun nan pwoblèm, pèsòn moun pa alabri, n ap touye gwo moun nan peyi a, moun ki ta ka ede pèp la nan ekonomi, nan politik, nan yon seri de bagay, tout moun ap kidnape, y ap apovri moun yo, mezanmi, m kwè fòk, Abraham di sètase, m panse fòk gon bagay nou fè. N ap pran poz. N ap tounen. Nou di w byenvini yon lòt fwa sou Dapiam TV. Dapiam TV se ma connaissance au service du monde. Tankou n te di w, nou ta pral pale de Hum, tèt chaje. Joseph Jouthe ki se jiska dat èks premye minis peyi Dayiti, e gon tweet li fè oubyen yon piblikasyon l fè la a ki di ke li genlè kraze on kite sa. Nou pral li pou ou e sa e ansyen premye minis peyi Dayiti a, se yon bagay ki tris paske sa ta sanble e bagay la prale mal la, gouvènman an nan kouri, oubyen prezidan peyi a nan kouri paske e nou te konsidere e Bon, mwen menm, an swa, m te konsidere Joseph Jouthe tankou yon nèg serye, yon nèg ki di sa l panse, byen ke gen yon pakèt moun ki pa t twò senpatize avèk li nan jan l pale, men mwen menm, m se moun ki renmen lè moun serye ap pale, lè moun di sa l kwè, byen ke sa l di yo konn fè anpil moun mal, yo pa twò konprann nan fòm e premye minis la te konn ap pale yo. Men mwen menm, se youn nan nèg m te konsidere k serye nan sa l ap di. E n ap li pou ou, Premye minis Joseph Jouthe di, J'ai remis ce soir ma démission au président de la République, son Excellence Jovenel Moïse. Li tou kontinye pou l di, Ça a été un honneur de servir mon pays comme Premier ministre. Je remercie les membres de mon gouvernement, les partenaires techniques et financiers pour leur collaboration. Que Dieu bénisse Haïti. Nou di, malerezman, se konsa sa fini, men e nou ka konprann tou nan yon konjonkti aktyèl, nan jan peyi Dayiti prale la a, tout moun ki gen kolòn vètebral ta dwe kraze yon kite sa. Ta dwe kraze yon kite sa e remèt sa yo te ba ou a e ke pou moun yo mete ansanm pou nou wè ki kote n ka mennen peyi a. Paske, mesye, mesye dam, Peyi a pa bon. Peyi a pa bon, tout moun pè, menm pale ou pale anndan lakay ou kounya, ou gon moun ki rele w li di w monchè fè atansyon paske peyi a pa bon. Pa gen pèsòn moun ki alabri. W al lekòl se kòmsi w pa t al lekòl. Ou gen edikasyon se kòmsi w pa t fè anyen ditou. Se, yo di nou edikasyon se te kle ki te pou ouvri tout pòt. Men, lè w fin pran edikasyon an, se kòmsi ou wè yo jete tout kle yo nan lanmè, pèsonn pòt pa ka ouvri. Di, nan yon peyi tankou Ayiti, m twouve bagay la, mezanmi, l ale twò lwen. Bon, e se konsa, ansyen premye minis la, li wè bagay la, li menm, li deside kraze yon kite sa, paske petèt, Ofon l gen lè wè e sa l te konprann nan se pa sa e peyi a pa ka jwenn on solisyon e tankou nou te di l deja premye minis lan te di se rat kay k ap manje pay kay. M pa konn si l t ap pale sèlman de manm gouvèneman an oubyen moun k ap travay nan leta oubyen fonksyonè leta yo men Si nou ta elaji kad la pou n di, bon wi, se chat, se rat kay k ap manje pay kay vrèman, paske se Ayisyen k ap fè Ayisyen parèy li soufri. Se Ayisyen k kidnape Ayisyen parèy li, ou pa tande se Dominiken, ou pa tande se Ameriken, ou pa tande se Fransè, se pa Kanadyen. Se Ayisyen k ap tòtire Ayisyen parèy li. Se Ayisyen k ap tiye la polisye ayisyen parèy li. Se Ayisyen k ap touye elèv lekòl ayisyen parèy li. Sa vle di, an verite, ou vin pa konprann. Paske lòt, lè peyi a te mal pou nou te pran endepandans nou, se blan ki te konn ap fè Ayisyen pase mizè. Oubyen ki te konn ap fè esklav yo pase mizè. Men kounye a, oubyen jounen jodi a, se Ayisyen k ap fè Ayisyen parèy li pase mizè. M pa ka konprann, men ke m panse nou poko wè sa prezidan an di, nou pral tann tout enfòmasyon yo. Ret branche Dapiam TV pou ka gen tout nouvo enfòmasyon sou demisyon premye minis Joseph Jouthe la, men tankou nou toujou di w, pa ale san ou pa ban nou yon like, ou pa abòne ak chèn sa a, epi kòmante pou di nou sa w panse de travay n ap fè a. Nou di w babay e a la pwochèn!